Welcome to SM Backyard Garden and More. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote nou pral retire tout bagay militan sa yo ki sèch la. Lè fini tou nou prale mete tout fèy sa yo ki atè a, ki sèch. Nou pral mete yo sou rasin militan an pou fredi a pa tiye l. Mezanmi nou wè jan militan an gentan sèch. Tout piman, tout nèt ale. Kounye a e sa nou pral fè la, sa e piman yo la n ap rale la. Kounye a pou nou kouvri li pou militon an pa mouri. Lòt ane si Dye ve. Ou m ka pran sant asosi a la pandan m ap rale militon an. E pou l ka tounen, nou pral mete yon pakèt fèy sèch nou gen atè a. Kouvri militon an avèk an mulch. Lè fini tou nou pran pat pou nou pa fè videyo sa twò long, paske nou vle fè yon ti pale avè w. Nou vle pot kèk konsèy, paske nou gen plizyè moun ki pale avè nou, ki ta renmen fè jaden, e mari yo pa fin dakò. E nou vle fè yon ti pale de sa tou, sa fè n ap bat. E pou nou fè sa kout, nou p ap montre w tout sa n ap fè yo. Nou pral fin netwaye, apre sa n ap retounen lè nou pral met fèy yo. E pou nou ka fè kenbe l kout, pou nou ka pran tan e fè yon ti pale ansanm avè w. Ba w de twa konsèy, ba w de twa konsèy, epi ankouraje w tou. Si ou menm mari w pako abòne avèk chanèl la, make sure li ou fè l abòne avè l. E pou l ka wè tout, pou l ka wè depi nan kòmansman chanèl la, kote nou moutre w tout sa nou te plante, kote nou rekòlte yo e kote nou ale nou prepare yo ansanm avè w, pou sa ka ankouraje l tou. Si ou menm madanm ou poko abòne avèk chanèl la, fè madanm ou abòne avèk chanèl la. E paske bagay sa yo ap ankouraje nou. Paske nou gen anpil, anpil medam yo ki rele nou ta renmen fè jaden, men mari yo ap ba yo ti pwoblèm. E nou gen kèk konsèy nou pral pote pou ou menm. Ebyen n ap retounen ankò. Mezanmi nou wè tout fèy yo k atè a. Se ladan yo la m sot pran anpe fèy pou m al mete sou militan an. Gade pye bwa yo anlè a. Nou wè yo jan yo prèske pa gen rad sou yo, yo gentan jete anpil, anpil, anpil fèy. Kounye a nou pral la avè w. Nou wè bokit la la, nou gentan gen fèy ladan l. Epi nou gen sa ki mulch, black mulch. Gen diferant koulè. Gen mawon, gen wouj grena, gen tou k pa gen koulè ladan yo, whatever koulè w vle w ka achte. Kounye a se li menm nou pral mete sou militon an la, nou pral kouvri militon an pou nou montre w. Nou pral antre sa la pou nou antre anndan sa la, pou nou al fè pwosès la. Ok. Nou pral moutre w jan nou antre la. Paske nou mete sa la, nou gen pou nou fè yon videyo, wi. Petèt janvye, fevriye. Pou nou moutre w kijan pou bare la. Si w gen poul ou bèt pou pa antre nan jaden w. Ou wè jan nou antre la? N ap mande kamera women nan pou l vin la, pou l rale sa, zoom ni pou ou ka wè. Ou wè lè w ap netwaye militon an, fèt atansyon pou pa rale. Nan rale ou ka rale militon an atè sot nan rasin wi. Nou wè la, sa se yon rasin yon militon ki la. Sa se rasin yon lòt dezyèm militon, e de militon nou gen la tou. Nou wè yo? Sa m pral fè la, m ap met fèy anvan. Vide fèy sou li. Vide fèy la. Ou konn fèy la avan li menm ka pran al avè l. Se sa fè nou mete fèy la anvan. Nou gen lòt fèy ankò ki n ap pran lage la tou. On lòt lè, kounye a nou vle make sure nou kouvri l paske nou gentan pran plizyè tanperati ki friz. Fò fèt atansyon pou twò ta pa bare w, pou yon gwo fredi pa vini. Pou li friz sa pou pèdi l. Bat pye kout pran devan pou gentan kouvri l avan yon gwo vye fredi ta vin lage l atè. Kounye a n ap mete mulch. N ap mete sou de kote. Mulch la lè l pran lè l fè lapli, l ap kouvri sa. Men mulch. Sa se bagay militon ankò, nou just pran yo voye yo la. Lè gwo vye van pase, li p ap antre nan rasin militon an. Lòt ane si Dye ve, pou militon nou tounen ankò, ba nou militon. Men, nou wè, nou kouvri militon an la. Pa gen fredi k ka antre nan rasin li la. E tout lòt fèy ki atè a, lè nou gen tan, n ap pran yo nou voye yo la. Sa se rès rasin militon nou gen la. N ap voye yo la. Lòt ane, si Dye ve, nou pral vin la pou nou fè yon tonèl. Olye militon an kouvri piman nou, jaden nou, l ap monte sou tonèl la. Non sèlman nou mete l, nou kanpe sou li, pou nou make sure li byen kouvri. Nou wè mezanmi, men jan m kouvri militon an. Ou wè tout bwa sa yo nou kouvri a? Jis pou lòt ane si Dye ve pou n vin la. M bouke paske konnen m ap move anpil. Tout sa yo ap vin sèch. Y ap vin tounen angrè. Lòt ane si Dye ve lè n ajoute tè, vin jwenn angrè a. Twalèt poul yo, nou pral voye tout la. Ranmase fèy. Vwazin nan lòt bò a, tout fèy nan lakou l yo. Li pral netwaye yo, voye yo ba nou la pou nou mete. Nou gen yon bèg la n ap moutre w. Sa se vwazin nou k toujou pote ba nou. Lè yo fè zèb, ma zèb la, yo toujou pran l nan bèg pote pou nou. Nou pral voye sa la. Tout sa ki sèch, tout fèy bannann, nou pral pran tout nèt, tout sa ki sèch la. N ap pran yo pou nou voye sou sa. Zèb la vwazin nan te ba nou an. E li nou vin lage la. Gade mezanmi, m pa mete bagay pwodui chimik ladan yo. Se bagay sa yo wi, se yo menm ki vin fè bon angrè pou jaden an. Vin gen plizyè bèg li pral pot ban mwen ankò. M ap voye tout la. Jodi a la nou fè yon ti kal. Lè tanperati a yon ti jan plizoumwen. Li fè frèt wi men plizoumwen jodi a. N ap tounen ranmase plis fèy pou nou voye tout la nèt. Lè fini nou pral moutre w sa. La, nou gon videyo nou fè. Ou menm ki pako, nou pako mete l deyò. Nou konnen videyo sa ap sòti avan. E nou te gen patat la, nou te keyi patat pou ou. Sa nou pral fè, n ap avanse kivèt sa la. Yon seri de vye van frèt. Lè l ap vante. M pa gen tan m al nan gym mezanmi. Se nan jaden an m fè egzèsis mwen. Lè spring menm, lè nou vin nan prentan, lè sa nou travay anpil. E sa fè nou bezwen fè yon ti pale avè ou menm. E sa se militan nou gen la. Sa pa bon. Jan la k ap ede m rache plant green beans, m sonje pwa tann nan ki te monte sou pye bwa, m gen vwazin mwen la k ap ede m rache yo. Nou wè lakou l, tout fèy sa yo, li pral pran tout nèt pou te ban mwen pou m mete nan jaden an. Mezanmi, gen yon van k ap vante la, lè w wè van sa ap vante tout fèy bwa sa yo ap kouri tout kote. Nou fini kounya. Talè a m te montre nou kote mwen ak vwazin mwen. Nou t ap keyi pwa tann nan ki sèch la. Nou wè la, nan epòk sa, se epòk pou ranmase grenn. Lè fini nou pral montre w tout sa yo separe yo. Sa nou ranmase la k pral. Mezanmi nou wè la, pa jwèt grenn lalo. Mezanmi nou wè la, pa jwèt lalo m gen la, nou wè yo, lalo. Grenn lalo, tout sa yo se grenn lalo. E lè w plante, fò lè w fè jaden an, se ladan l ankò pou jwenn grenn pou plante. Nou gen dèyè a la kalalou nou pral pran la. Wè nou gen kalalou ki gentan sèch nan pye a. Nou pral vin la pou nou pran yo. Tout sa yo se grenn, e pa jwèt lalo nou gen la, grenn lalo. Nou pral vin pran yo la. Di mèsi a ou menm ki te prete nou tan w. E gon van k ap soufle fò la, si nou pa tande m byen, konnen se van k fè sa. E si w poko abòne avèk chanèl la, nou ankouraje w abòne avè l, share l avèk yon fanmi, yon zanmi. Si w pa t konn share l, nou pa t ap rive kote nou rive a la. E kontinye share videyo a, menm jan l yon benediksyon pou ou, pou l ka yon benediksyon e pou yon lòt moun. E sa se premye pati a, nou te di w nou ta pral pale, fè yon ti pale ansanm avè w. Nou gade nou wè videyo ap twò long, nou oblije ap fè 2 videyo avè l. E stay tuned pou dezyèm pati a, kote nou gen pou n al fè yon ti pale ansanm avè w, e pou nou gen pou nou priye ansanm avè w tou. Rete a la paix de Dieu, Bondye beni nou, san Jezi kouvri nou, I love you all, Jezi renmen nou plis.